chè blan. Nou p ap gentan fè entwodiksyon twò long paske kè nou twò kontan. Nou twò kontan pandan n ap ekri w lèt sa. Ou ka wè sa. Nou se pèp ayisyen. Nou te vle di w jodi a mèsi. Mèsi anpil pou wa ou te ba nou an depi jiyè 2021. Nan sèlman prèske 3 zan, li travay twòp. Pèp la mande l poz men li pa vle tande. Depi lè l monte a, pa gen ensekirite. Pa gen ensekirite. Timoun yo al lekòl. Y al lekòl twò souvan. Nou mande poz. Nou mande poz. Timoun yo al lekòl twò souvan. Ayisyen al nan sid twò alèz. Y al nan nò twò alèz. Yo pase.